kapab viv. Mwen pa sa fè yon sèl pa. Se li menm sèl mwen ta vle swiv. M ap swiv li jou sa laba. Anyen mwen pa gen pou krent. Piske Sovè. Èske tout legliz ap di sa? Amèn. M ap swiv li san mwen p ap janm krent. Li p ap kite mwen. An nou di stwòf sa. Lè fènwa vin pou l fè m tranble. Amèn. Avèk ou, mwen kwè. Lè vwa sa, lè vwa Satan ap degonde, mwen rete dousman nan li. Anyen mwen pa gen pou Piske sou Amèn! Lè m Alelouya! Ap swiv li san mwen p ap janm Jezi wi, li tout sa ki nan kè mwen, nan kè mwen. Amèn. Mwen Konbyen moun ki ta vle pwòp la? Alelouya! Fon ti kanpe sou de pye w. Fon ti kanpe. Alelouya! Swiv li san mwen pa janmen li pa kite mwen. M ap swiv li san mwen pa janmen li pa kite mwen. Mèsi. Ann ouvri liv ansanm nan Apokalips chapit 22, nan vèsè 12, n ap li e trèzyèm vèsè a. Chapit 22, le douzyèm vèsè e twazyèm nan. Nou va li ansanm pou la glwa de Dye. Voici, je viens bientôt et ma rétribution est avec moi pour rendre à chacun selon son œuvre. Je suis l'Alpha et l'Oméga, le premier et le dernier, le commencement et la fin. Seyè, mèsi aswè a. Mèsi paske w fè n kanpe la pou nou pale de ou. Seyè, ou pa gade sou eta lòm, e si w t ap gade sou eta nou, gen nan nou pa t ap la. ou t ap fin ak nou. Mèsi Senyè pou legliz sa a, e ou gen yon rezon ki fè li egziste nan zòn sa a. Li gen yon rezon ki fè nou chak moun ki la a, yo vini aswè a pou tande lapawòl. Men se Satan ki fè moun pa ka tande lapawòl. N ap mande w tanpri souple, louvri lespri yo, louvri zye yo, paske yo avèg, yo nan fènwa. Wi, legliz la bezwen wè klè aswè a. Legliz la bezwen wè klè avèk yon grenn pawòl w ap soti danwo, w ap voye soti pou nou, Pè. E tèks sa nou pa ka di anyen san ou, si syèl la pa pale. Senyè, w souvan pale a sèvitè w la, men aswè a, yon lòt mo. Mèsi Senyè pou gras ou paske w tande kri nou. O non de Jezi. Amèn. Mèsi, n te mèt chita. Lapè Bondye ba avèk ou. Bondye beni w legliz. Ann di alelouya glwa. Alelouya glwa. Se gras a ou Senyè. Pa gen tankou w Senyè. Beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Konbyen moun ki dakò paske yo la aswè a? Gen moun ki anvi chita la yo pa kapab. Gen moun se senti yo bloke, yo nan aparèy e doktè a di ou poko ka chita, men nou chita sou chèz la, nou leve, nou fè mouvman ak kò nou, nou di Bondye mèsi pou sa. Amèn! Yes. Men byeneme, m panse ke depi yè swa nou la ansanm, n ap bay Bondye glwa, e se sware sa a fè nou dezyèm sware. Mèsi avèk chak moun ki vin la ankò aswè a pou tande nou pou yon dezyèm fwa. Mwen te fon ti rale sou liv la e liv Apokalips sa, mè byeneme, ki gen objektif e kote ke Jan t ap dekri Jezi e pou l wè Jezi nan glwa l, pou l montre avèk sèvitè l yo, e Jezi pa lwen pou tounen. E liv sa a, li ranpli avèk plizyè mistè, donk ki konsène les choses à venir. Kèlkeswa jan sa ye, Jezi ap tounen pou l vin chèche legliz sou latè. Men byeneme, kite m di nou sa nou dwe konnen. Yè swa, nou te pale de yon sijè ke nou te genyen, que dit la Bible du temps du jugement de Dieu? Que dit la Bible du temps du jugement de Dieu? E kisa Bib la te di lòske jijman Bondye a va vini? E sesi se avèk nou menm jijman l ap pi di pou nou menm ki legliz. Paske nou konnen pawòl la dèfwa nou neglije fè sa labib mande nou fè. Bondye beni w legliz. E se kòmsi pou moun ki anndan legliz yo bagay la ka vin pi di. Bagay la ka vin pi mangonmen paske nou konn pawòl li deja e nou pa vle aplike sa lapawòl de Dye di. Men byeneme aswè a nou gen yon tèm, nou gen yon sijè devan nou. Li di, E Kris ap retounen, legliz dwe fè yon vyolans. E si m pa adrese l avèk legliz, piske Kris ap tounen, nou dwe fè yon vyolans. Lapè Bondye avè w. E konbyen moun ki vle fè vyolans sa lakay Bondye? Amèn. E fò m di w si w la, se yon vyolans ou fè. Paske w kite mond lan w vin la se yon vyolans. Men w pa ka jwa sa. Lapè Bondye avè w. Nan mond lan, gen bèl kay, gen machin, gen lajan. Si m vin la, se yon vyolans m fè. Konbyen moun ki dakò sa? Gen bagay nou bezwen konnen aswè a. Gen bagay Bondye bezwen di atravè tèks sa, mè byeneme. Tande! Mwen vin di nou aswè a, piske Kris ap retounen, nou dwe fè yon vyolans. Nou dwe chèche pirifye vi nou e kite peche Bondye pa renmen salte. Lapè Bondye avè w legliz. Bondye pa renmen salte, Bondye toujou renmen bèl bagay. Bondye pran plezi nan bagay ki bon. Depi bagay la gen salte ladann, pa gen Sentespri k ap desann. Depi gen salte ladann, manifestasyon Sentespri a, li pa ka genyen. Se tande w a tande moun ranpli, se tande w a tande moun beni, se tande w a tande moun touche ke wòb Jezi, men ou pa ka touche ke wòb Jezi paske gen salte la. Lapè Bondye avè w legliz. Bondye beni w legliz. Eskize m aswè a si m pale konsa, si m ta fon ti pile nou, piske se laverite, e lè syèl la vle pale, lè Sentespri vle pale, pa gen moun ki ka anpeche sa. Kite m di yon bagay aswè a, kèlkeswa moun li ka kraze legliz, kèlkeswa moun sa l vle l ka kraze legliz sou latè, men legliz Jezikri a pa gen moun ki ka fè l anyen. Konbyen moun ki dakò sa? Ban w pla men si w dakò sa. Lapè Bondye avè w. Moun ka fè sa l vle. On moun ka vin la l fèmen pòt legliz la. Legliz la ka divize. Nou ka vin la, moun soti, moun ki dèyè pastè al pran gwoup moun l ale. Li kraze sa. Men legliz Jezikri a, legliz inivèsèl la, moun pa ka manyen sa. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Bondye renmen pwòp, pwòpte. Tande! Depi yon moun ap viv nan peche, anyen pa ka pase byen. E tout sa w ap priye pou mande Bondye yon bagay, ou p ap ka jwenn li, paske Sentespri Bondye pa la. Labib di aswè a legliz bezwen fon vyolans. Pou fè vyolans se kite pou kite peche. Pou fè vyolans se kouri pou kouri pou dezòd lachè. Tèks la di se fasil pou dezi lachè fè kò a fè nenpòt bagay. Men franchman depi Sentespri a abite nan kò a, Lè peche a vini, w ap kouri pou li. Menm si w ta rive devan peche a, ou parèt pou ta fè bagay la, w ap gade Jezi sou lakwa, w ap gade san sa k te koule pou ou a, w ap gade Jezikri, w ap tann nan, ou pa ka tonbe, ou pa ka fè peche, paske Bondye pa renmen bagay sal. Èske legliz la avè m? Èske legliz la avè m? Tanbyen, men byeneme, retou Kris la. Li pa gen zanmitay, menm jan m te di l yè swa, pa gen kòkòday, pa gen ti kran nan retou Kris la. Gade, m vle di w aswè a, gen moun ki te ka vin la, piske yo konn, yo aprann se sèvant lan k ap dirije, yo aprann se sèvitè a k ap dirije, yo aprann se entèl k ap preche, yo nan ti kran, men retou Kris la pa gen kesyon ti kran. Èske legliz la avè m? Bondye beni w legliz. Gen moun, e pa paske l pa t ka vin la non. Li di m pa ka wè entèl devan je m. Depi m wè l, eskize m pa rapò avèk ekspresyon an, mwen gen kè plen. Èske legliz la avè m? Èske legliz la avè m? Wè Jezikri, li pran w nan tout eta w jan w ye. Paske se Jezi k konn chanje moun. Se Jezi k konn leve moun an dinite. Se Jezi k fè moun al nan syèl. Si te kanta lòm, pa gen moun ki ta pral nan syèl. Èske legliz la la? Si te kanta lòm, pa gen moun ki ta pral nan syèl. Se sa fè m di w aswè a, menm si y ap kritike w, pa kritike yo. Woy, woy, pa gen moun ki avè m non, legliz ap dòmi. Lapè Bondye avè w. Bondye beni w, wi. Se sa fè m di w aswè a, menm si y ap pale w mal, pa pale yo, pa pale yo mal. Menm si y ap ba w kout je, pa ba yo kout je. Menm si yo rayi w, renmen yo. Fè w vyolans. Lapè Bondye avè w. Menm si y ap krache lè yo wè w, ou menm pa krache, paske w ap tann mèt ou. Gen moun ki fè w bagay, se pa paske w pa t ka remèt li sa l fè w la non. E pa paske w pa t ka joure l, paske w chanje, ou yon lòt moun. Gade tèks la di, moun mwen te ye yè a, M pa moun sa ankò, m te konn joure nan lari, m pa ka joure ankò, m te, alelouya, m te konn fè fèzè de kont, m pa ka nan fèzè de kont ankò, m te konn veye afè moun, m pa ka nan veye afè moun, paske m gen Jezi, paske m ap tann Jezi, paske m ap tann retou Kris la, m ap tann syèl, franchman fò m al nan syèl, an verite, pòt, alelouya, m pa ka pa al nan syèl, menm si y ap pale, sa pa regade m, menm si y ap pale anpil, sa pa regade m, paske m pral nan, m pral nan syèl. Èske legliz la la? Si w la frape men w, bay Leseyè yon pla men. Bay Leseyè yon pla men si w la. Lapè Bondye avè w. Bondye beni w legliz. Sa fè m renmen tèks sa a nan Lik. chapitre 19, tèks la di, pandan Jezi ap antre lavil Jeriko, mè byeneme, epi yo di gen yon nonm ki te gen yon ti wotè, sa vle di li pa t gen gwo wotè, an palan de Zache. Lefètke Zache wè Jezi ap antre lavil la, Labib di nou Zache moute yon pye sikomò pou l te ka wè Jezi k ap vini. Pandan Jezi wè Zache, Jezi di Zache, Desann! Pitit lòm nan pral fè ladesann lakay ou. Ou konn sa tèks la di? Disip yo mimire, disip yo fache, yo di nèg sa a, Jezi pa ka desann lakay li. Gade, gon bagay m vle di w, ou menm ki la, menm si yo pa vle wè w, Jezi vle wè w. Lapè Bondye avè w. Franchman, lè Jezi ap pase lakay ou, bagay ap chanje. Gen de moun jodi a la ki beni, se jou pa l la k rive. Gon lè l t ap imilye, gon lè yo pa t vle wè l nan sosyete a, gen lè l te konn ap pran imilyasyon devan pòt kay fanmi. Jodi a se jou pa l. Kite l, kite l pa di l anyen. Ki gade, se gade nan kantik yo. Si te lè w ki ka rive pou leve men w anlè, leve men w anlè. Ti jan pa ka chofe w, gon men w leve anlè. Se ou pou ta di yon moun pou sa w leve men w anlè mon frè. Gon men w leve anlè, se ou ta ka eksplike yon moun pou sa w leve men w anlè. Menm si y ap kritike w, kontinye leve men anlè. Menm si y ap pale w mal, kontinye leve men anlè. Paske se ou pou te ka eksplike moun poukisa w leve men w anlè. Zache kouri. Zache pran vyolans. Zache desann. Epi Jezi akonpanye Zache. Yo antre lakay Zache. Zache kanpe, li di, Mèt, Mèt, men byen m yo. Mwen pral remèt tout byen m yo avèk moun ki pa genyen. E si m te pran, lè m, sa m te konn pran yo, m pral bay 4 fwa lavalè avèk moun ki pa genyen. Ou konn sa Jezi di Zache? Aswè a menm, maten an menm, nan lè sa a, sali nan kay la. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Gon vyolans ou fè, ou pa ka pèdi sali sa a. Gon vyolans ou fè, men byeneme, gon peche w kite, ou pa ka pa al nan syèl. Èske legliz la avè m? Gon bagay ou lèse, ou pa ka pa al nan syèl. Zache fon vyolans, Zache kouri, li kite tout sa l t ap fè yo. Pafwa, ou wè moun gade sou nou, sou aparans. Moun wè lòm, wè lòm nan, li gade sa k vin devan je l. Li gade bèl soulye, li gade kostim, li gade figi, men Bondye gade sa ki nan kè lòm. Kite mele m, y ap jije m sou latè. M gon syèl mwen m deja prepare nan syèl. M pral nan syèl, lapè Bondye avè w. Kite mele m pa konn abiye, ke l on vèy ou non m pral nan syèl. Kite mele m pa konn pale, ke l on vèy ou non m pral nan syèl. Kite mele m pa gen de diplòm. De diplòm pa ka fè moun al nan syèl mon frè. Lapè Bondye avè w. Konbyen moun ki dakò sa? Frape men w si w konn si w dakò sa. Frape men w si w dakò sa. Frape men w. Lapè Bondye avè w. Youn nan bagay mwen renmen Letènèl. Youn nan bagay mwen renmen Letènèl. Pitit papa imilye. Pa gen pitit Bondye pase avèl konsa. Eske legliz la tande sa? Mon sèvitè si w tande sa frape men w. Lapè Bondye avèw. Map redi sa pou w ankò. Pitit papa imilye mon frè. Pitit manman imilye. Pa gen pitit konsa Bondye pase avèl. Epi lè Bondye ap pase avèl, lap pase avèl devan tout chen lòt yo. Nan figi yo lap tonbe. Si w fache. Pran panye, al bwote dlo nan lanmè a. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Bondye beni w legliz. Aswè a, mwen vin di w fon vyolans. Konbyen moun ki vle wè Jezi nan glwa l la? Mwen vle wè Jezi nan glwa l. Tande! Fanny Crosby, mes bien-aimés, li fèt tou avèg. Tou avèg. Men gon jenòm ki avanse bò kote l, li di, Kòman fè ou fèt tou avèg? Epi Bondye itilize ou konsa nan tèks yo. Si n ap remake, mwen fè eksperyans sa a, sitou ann Ayiti. Majorite moun ki avèg, depi yo sèvi Bondye, Bondye toujou itilize yo ba yon don mizik. Nou pa wè sa, mesye? Gen moun ki pa wè sa m ap di la. Fò w konprann, se nan yon dimansyon wo m ap pase la, wi. Bondye ba yo don mizik. Yo konn chante. Yo konn adore. Yo konn loure. Epi yo bon nan gita yo. Èske legliz la avè m? Epi sèvitè a fini, li di, Bondye mechan anpil. Li pa t dwe fò avè n. Poukisa l pa t fè je w klè? Bagay la t ap pi bèl, ou t ap ekri pi bèl tèks. Ou konn sa l reponn, li di, Tande, si depi lè manman m t ap fèt, mwen te wè avèk de je nan tèt mwen, m te ka pèdi syèl sa m ap gade sou latè yo. Legliz la pa tande sa m di la non. Lapè Bondye avè yo. Si de je nan tèt mwen te kale, sa m ap aprann la yo, sa m ap tande nan radyo la yo, gade bagay mond lan ta fè m pèdi syèl paske m t ap gade ak de je m. Li di, mwen gen pou m wè ankò mon frè, nan retou Jezikri a. M ap gen chans pou m wè, e m ap wè Jezi chita nan glwa l. Èske legliz la avè m? Bondye beni w legliz. Se sa k fè misye ekri tèks sa pou l di, M ava wè l, m a konnen li. Èske n tande sa m di la? Li di, Lè je m va vin klè ankò, se Jezikri m ap wè nan glwa l. Lapè Bondye avè w. Bondye beni w legliz. Gade, kèlkeswa moun k ap viv nan peche, depi w konnen w vin jwenn Kris tout bon vre, w ap wè se pi gwo erè w te fè lè w te nan mond lan. Se pi gwo betiz ou t ap fè lè w te nan mond lan. E se pou chak moun konsyan sa, pi gwo tò yo te ka fè tèt yo paske yo te nan mond lan. Èske legliz la avè m? Paske yo te nan mond lan, pi gwo tò. Tande! Vini Jezi sou latè pral bay chak moun santans yo, ki se letan dife ki prepare pou yo. Piske gen letan dife, si w pa degaje w fon vyolans pou vin jwenn Kris, ou te konn vòlè, w ap rekòlte vòlè. Li pral redwi an dife, mon frè, ou pral boule. Ou te konn pale moun mal, w ap rekòlte pale moun mal. Èske legliz la la avè m? Ou te konn kritike, w ap rekòlte kritike. Se sa k fè m vin di nou, pito yo kritike w pa kritike yo. Pito yo koupe kout je, ou pa koupe yo kout je. Lapè Bondye avè w. Otè a deklare nan Women 12 la, li di, ki benediksyon sa gen ladan l? Moun ki nan lemond yo, lè moun rayi yo, yo rayi moun tou. Nou menm, lè nou nan Kris, lè yo rayi nou, se pou nou renmen yo. Èske legliz la avè m? Èske legliz la avè m? Bondye p ap vin chèche moun ki ògeye yo. Okontrè, l pral trete nou kòm chyen, mete nou deyò. Se tèks la ap di l, e pa mwen. Li di, mete nou deyò, m pa t rekonèt nou. E se Bib la ap trete nou kòm chyen. Se vre, m pral di nou frè m te konn vin nan vèy de nwi, m te konn vin nan jèn, li pral di w ale m pa rekonèt ou. Pa gen plas ou la. Aswè a m vin di w fon vyolans. Mesaj sa p ap preche ni pou ou, men l ap preche pou mwen tou. Lapè Bondye avè w. Anpil fwa predikatè yo tiye tèt yo, se tout moun ki ladan l. Èske legliz la la avè m? Èske legliz la avè m? Lè m ap preche nan asanble m, epi m di m pa preche pou mwen sèlman, m pa preche pou legliz la, m preche pou madanm mwen ak pitit mwen k ap tande m la. Depi madanm mwen fon bagay, si se dèyè l pral chita, ke l chita dèyè. Èske legliz la la avè m? Èske legliz la la avè m? Bondye beni w legliz. Lapè Bondye avè w. Li di si w pa ka dirije lakay ou, ou pa ka dirije legliz la tou. Konbyen moun ki avè m la? Konbyen moun ki avè m la? Nan levanjil pa gen tenten lang non. Se jan bagay la ye, lage l jan l ye a. Mesye, si m ap tounen la, ke m tounen ankò, ke m pa tounen ankò. Gade lapè Bondye avè w. Piske Letènèl ban m ti jou sa yo, kite levanjil preche. Pa gen kesyon kokoday nan levanjil. Se yon kesyon pitit Bondye. Lapè Bondye avè w. Frape men w pou Letènèl. Jèn gason, tande! Jèn fi ki la. Pa gen kesyon levanjil, pa gen kesyon fòse. Si w kite mond lan, konnen w kite mond lan. Ou fè vòltefas. Letènèl vin di nou aswè a, lè li tan pou nou repanti, paske Kris ap tounen. E kèlkeswa moun ki pa dakò l fè vyolans sa, li pran vòltefas, vòltefas. Repantans, se chanje de direksyon, se chanje davi. M te konn gen de madanm, m pa gen dwa gen de madanm ankò. M gen de ma, gade, gon bagay mesye nou dwe konnen maestro yo, kit demen swa nou vle bay kout king kong nan, sa fèt gade nou, nou pa vle bay li, sa fèt gade nou. Tande pawòl la. Mesye, kèlkeswa nèg ki poko renmen nan asanble a, si w bezwen Bondye fè yon bagay pou ou, ou dwe koze avèk yon sèl jèn fi. Pa gen amèn non. Ou dwe koze avèk yon sèl jèn fi. Èske n tande sa m di la a? Lapè Bondye avè w. Bondye beni w legliz. Gade, ou pa ka di Bondye chache yon fi pou ou, epi w nan 4 50. Konbyen moun ou ye? Si w sèl ou ye, ou dwe koze avèk yon sèl jèn fi. Mesye, kit n ap vin la, vini. Kit nou p ap vini, sa fèt gade nou. Se levanjil k ap preche. Lapè Bondye avè w. Paske se yon vyolans aswè a. Se yon vyolans nou dwe fè. Gen bagay k ap mennen anba anba la. Pastè pa konnen ke Sentespri devwale. Lapè Bondye avè w. Bondye beni w legliz. Paske se sa Esdras. Li di, le temps est à l'appui. Alelouya! Il n'est pas possible de rester au dehors. Tan move, tan makawon, tan boulvèse, mond la boulvèse. Gade, gade kounya, lè yon bagay te konn pase nan yon katye oubyen nan yon zòn, li frape tout peyi a. Nou pa konn kilè retou Kris la ap vini. Degaje w frè m, degaje w, chanje vi w, chanje mach ou nan levanjil. Se tò a tò. Ou pa gen 15 an, ou pa gen 3 zan, w ap priye, ou pa janm santi Sentespri anndan w. Gon bagay ki pa mache, gon bagay, e sa k ap rive la, lemond, legliz responsab. Mesye, nan Jeremi, m ap manyen tèks sa nan jou ki ap vini. Li di, Letènèl ap chache yon moun. Li p ap chache moun ki gen bèl twal. L ap chache yon moun selon kè l. E jou m jwenn moun sa selon kè l, m ap fè peyi a gras kote l rete a. Èske n tande sa m di la, legliz? Jou l jwenn moun sa selon kè l, l ap fè peyi a gras. Gen moun ki te ka vin legliz la wi, men sou koz frè a li pa ka vini, koz sèvitè a, koz sèvant lan li pa ka vini. Veye, fon vyolans. Jèn gason fon vyolans. Jèn fi fon vyolans. Di Seyè m responsab. Apati aswè a sa m fin tande la, m bezwen fon vyolans. Lapè Bondye avèw. M bezwen fon vyolans. Se te yon ti bagay anba anba m tap jere. M bezwen fon vyolans. Aklè Zache te kouri monte pye sikomò a. Tout moun te wè l. Lapè Bondye avèw. Letènèl di li gen pou l di sali antre lakay ou. Men tout moun wè ou repanti. Jou ou repanti se tout moun kap wè l. Jou w repanti, se tout moun k ap wè repantans ou an. Se pa ou k ap kanpe yon kote pou di m repanti non. Kisa? Repanti kisa? Al, al priye toujou. Repanti kisa? Repanti fò w kite tout bagay sal ou te konn ap fè wi. E vyolans lan men byeneme. Konbyen moun aswè a ki vle fè vyolans sa? Ki bezwen al nan syèl, ki bezwen tann retou Kris la? Jèn gason, m ta renmen wè nou wi. M ta renmen wè nou, mwen menm avè w k kwè Jezi nan glwa l menm jan chante a kantik la chante. Li di ala bwòdè ma bwòdè lè ma monte nan syèl la. Ala chèlbè ma chèlbè sou tè sa a se pase n ap pase. Pase n ap pase. Tan an rive, tan an rive. Depi m la fò m fon vyolans. Depi m nan prezans Bondye fò m fon vyolans. Lapè Bondye avè w. Bondye beni w legliz. Depi m la fò m fon vyolans. Fò m kite peche. Fò m kite salte. Fò m kite de madanm. Fò m kite de mari. Fò m kite pale anpil. Fò m kite koze afè moun. Gen moun ki la, kèlkeswa koze a depi l tonbe, yo gentan pran l. Lè al eksplike, ti Joseph li, yo met sèl ladan l, yo met magi ladan l, yo met pat tomat ladan l, yo chanje bagay la. Aswè a m vin di w kite, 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 sispann pale nan koze moun yo pa envite w, ou twò prese twòp, tann lè w, tann yo envite w, tann yo voye lèt ba ou, kite koze moun tonbe. Kite fon vyolans aswè a, fon vyolans. E m santi pou se pou m di nou, gen moun Letènèl ap chache. Mesye, nou gen kabann, nou te ka dòmi nan kabann nou, Letènèl ap chache nou aswè a. Medam, nou te ka dòmi nan kabann nou, nou te ka al fè lòt travay, Letènèl ap chache nou aswè a. Tout vyolans aswè a. Wi, lè l tande pawòl la, lè l al eksplike ti Jozèf li, li met magi, li met sèl, li met pat tomat, li met aransò, si w ranse menm li fè sòs la konplè. Lapè Bondye avè w. Si w ranse l chanje bagay la. Bondye beni w legliz. Sispann, sispann fè ti klan nan legliz. Gen de lè gen yon gwoup moun se pou dyak la yo ye, gon lòt gwoup se pou pastè a yo ye. Legliz la Bib di nou se pou n kite bagay sa. Se pou n chanje bagay sa. Li lè li tan. Letènèl ap retounen! Kite bagay sa yo! Kite bagay sa yo! Gade, jodi a, moun pa ka wè moun ap pale ak moun ankò. Depi yo wè entèl ap pale a entèl, yo te gentan ba l non. Kite bagay sa yo, kite! A bouch ou sèlman w ka kraze legliz la. Letènèl di ase! Letènèl di kite! Legliz la te ka mache se vre, men piske l wè ti Jozèf ap pale a ti Joslin, yo gentan bay non, Letènèl di sèta, sètase. Gon tèks ki di l nan Jak chapitre premye, le vèsè 26, li di bride lang nou. Moun ki pale anpil, ki pap kite koze moun pa ka ret tann Kris. Moun sa yo pa ka ret tann Kris. Fon vyolans aswè a. Fon vyolans. Fèmen je w leve men w. Aswè a nou deklare sou lavi w kèlkeswa moun ki pap kite moun koze moun tonbe o non de Jezi Kri de Nazarèt Letènèl vin di w kite kite Sentespri antre kite kite Sentespri Letènèl di sètase son demon ye ou ka prann bò kot manman w ou ka prann bò kot papa w son demon ye o non de Jezi tonbe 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 gen demon sa kite legliz la Kris ap tounen fon vyolans aswè a lap vin bay chak moun sa yo merite travay ou sou latè pa anven. Sèvitè, kibòd la w konn jwe a, travay ou pa anven. Lapè Bondye avè w. Gen moun ki la, se don ankourajman l resevwa. Aprann ankouraje moun. Travay ou pa anven. Gen yon moun bò kote w la pou di l sa, Pastè, deklare l sou vi m, m ap deklare l sou vi w, sèvitè. Travay ou pa anven. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Bondye beni w legliz. Pa gen anyen k ka fè m pèdi kouwòn nan. Menm si moun nan pale, m pa ka fè bak. Kote m te ye pi lwen kounye a se avanse m ap avanse vè Kris. M pa ka fè bak ankò. Anyen sou latè pa ka anpeche m. Anyen sou latè, alelouya, anyen sou latè pa ka anpeche m ankò. Lapè Bondye avè w. Ke Leseyè fòtifye vi w. Ke Leseyè kenbe w. Ke Leseyè gade w. Ke w chanje aswè a. Ke w chanje. Ke w fè vyolans. Se pou tann retou Kris la. Fon vyolans, fon vyolans aswè a. Jèn fi fon vyolans. Jèn gason fon vyolans. Kris ap tounen. Ke l swat ensi.